M ap mache, m ap mache san m pa konnen ki kote m prale. Sèlman m konnen mwen wè m ap mache. Mwen santi m dekouraje mache, men lè m gade syèl la ak tè a, li ban m espwa, li ban m fòs ak kouraj pou m panse ki bò m vle rive. Mwen vle rive nan peyi m, pou m ale chita bò lanmè, pou m ap bwè dlo kokoye, manje pwason boukannen, manje lanbi, bwè, danse, eksetera. Men se domaj, pèsòn moun pa ka viv, pèsòn moun pa ka ale ann Ayiti. Moun pa ka viv nan peyi a. Nou pèdi Ayiti, nou pa konn kijan pou n sove li. Paske li detwi nan men nou, san nou pa rann kont. Nou tout ki ap viv Ayiti se Ayisyen nou ye. Se nou tout ki detwi peyi a, paske nou dakò ak tout sa k ap fèt Ayiti. Nou dakò ak tout sa k ap fèt yo. Nou tout pè lòt. Nou fè peyi a tounen Sodòm e Gomò. Nou fè tout voksal ladan l. Lè nou voye zye nou gade byen, n ap wè eta nou fè Ayiti. Eta nou fè peyi an. Sispann di bandi kraze peyi Dayiti. Kiyès ki kraze? Se nou menm Ayisyen ankò ki kraze peyi Dayiti. Nou pa vle pran konsyans, nou pa vle rann kont. Ayiti se peyi nou. Il lan se pou nou li ye. Se nou menm ki mèt li. Se nou menm ki pou dirije li, se pou nou menm Ayiti ye. Se nou pou fè tout lòt nasyon respekte nou. Nou pèdi valè nou. Nou pèdi dinite nou. Men pou ki rezon? Men mwen menm m pa konn pou ki rezon. Si se pou lajan, si se pou richès, nou chaje sa an Ayiti. Nou tounen yon pèp baba, yon pèp medyòk. Nou kite tout moun ap fè n fè sa n pa dwe fè. Mwen pran konsyans de tèt nou, de ti jèn k ap leve an Ayiti ki pa wè avni yo. Se kenbe zam, detwi pwòp frè yo, pwòp sè yo, pwòp kouzen yo. Nou sanwont anpil. Nou sanwont anpil. Frè m, sè m yo, an nou frape pye nou atè. An n leve men nou anlè pou n di non, nou bouke, fòk sa chanje. Fòk Ayiti retounen Ayiti l te ye a. Pran konsyans de eta nou, pran konsyans de tèt nou, n a va jwenn yon Ayiti. Mèsi.